On nèg ki ta kanpe nan konferans de près, nan radyo, pou l di Muscadin p ap wè premye janvye. A, w ap di sa. W ap kanpe nan kapital la pou di l. Bawon. Si w Tigwav ou pa ka di l. Si w Gran Gwav ou pa ka di l. Ou Lewogàn ou pa ka di l. Fò lwen. E lwen pou w kanpe pou di l. Vwa m se prezidan de la repiblik. Ou Pòtoprens, m Pòtoprens, ou gen madanm, ou gen pitit, m konn kay ou. Ou di m p ap wè 18 novanm k ap vini an. Jamè pa. Bon nèg defi sa a nan peyi a, nan gran sid peyi a, pou di m komisè Muscadin p ap wè premye janvye k ap vini an. Mwen la pou nou nan zòn nan. Anpil moun ki mande pou komisè gouvènman kòm prezidan. Yo wè w kòm prezidan. Kisa w ap reponn? Si popilasyon an vin chache m, m p ap di popilasyon an non. Ah, ou p ap di non? Non, m p ap di non. Paske m renmen peyi m. Donk si gen eleksyon yo vin chache w kòm prezidan, ou pa ka refize. Paske se yo. Yo, men jamè m p ap pot tèt mwen ale. Yo mete obstak, barikad. Menm si siyati yo pa respekte o nivo entènasyonal. Lokal la. Men lokal la ap respekte. Lè w ap revoke yon nèg, nèg la ap revoke. Cette affaire de sanction internationale. Si nèg la pa vle ale, pa egzanp la. Nèg ka ba w, men ou pa ta pran bagay sa. Paske gen nèg yo ki pè sanksyon, gen nèg ki pè viza w sèlman. M pa gen viza, m pa gen viza, m pa gen paspò mwen menm. Ou pa nan viza? Non. Ou pa gen paspò? Non, m pa gen paspò. Kote m prale nan peyi a? Menm Sendomeng nan m pa rive konnen nan peyi a. Komisè gouvèn, komisè Muscadin pa gen paspò. Non, m pa gen paspò. Nan moman nan, ou pa gen paspò. Ou pa janm fè paspò. Kote m prale? E ta ke m ap batay pou peyi a paske m pa konn lòt peyi. Tout enterè w se nan peyi a. E la l ye. Cette affaire sanksyon entènasyonal, presyon. Ou ka toujou sanksyone m. Bagay ki gade w. Men atann kounye a la, lè m pa vin mande w viza nan anbasad ou a pou arete m. Ou mèt tann mwen la. Bon! Pawòl, kijan ou wè ensekirite sa a? Monchè, se yon ensekirite planifye ke l ye. Li planifye? Planifye. Lè m di w li planifye a, sa vle di ke otorite yo, yo gen menmiz yo anndan se ensekirite a. Men m p ap direktè lapolis, m p ap direktè lapolis di kote de zòn pèdi, kòman rele, Latibonit lan. M gen udmo, w ap tande m? M gen SDPJ, m gen SDPJ k ap travay pou mwen. Mwayennan bandi yo, m gen dwa pa ka pran tout ansanm, men m ap pran yo grenn pa grenn. Paske bandi a pa fè tout tan l nan baz li. Non, fò l al wè fanmi l. Pa gen nèg ki ka fè tout baz li. Li bouje kanmenm. Wi, l ap bouje. Li pa ka fè tout tan l kazène. Yon lè l ap bezwen ti lwazi tou. Yo gen antèman, yo gen batèm, yo gen kominyon. Donk sa k rive nan Pòtoprens, sa k rive nan Latibonit lan, ou panse se nèg otorite leta menm ki kontribye nan sa? Men m ap mande, m ap mande èske zòn sa yo gen delege depatmantal? Èske gen lameri? Èske gen chèf? Èske gen direktè lapolis? Zòn sa yo. Èske gen komisè polis? Paske sa k ap pase nan kapital la, men m konn mande èske gen direktè lapolis? Èske gen chèf nan yo? Wi, wi, m konn mande. Muscadin, prezidan de la Repiblik. Kòman w wè tèt ou kòm prezidan? Non, men lè sa m ap konpòte m an chèf. Kòman w wè tèt ou kòm prezidan? M ap konpòte m an chèf. Fas a sistèm ke, sistèm nan jan l ye la, jan w t ap dekri l kòm komisè a, gen de bagay ou konnen, ou viv, ou wè yo, yon sistèm ki mons, ki gwo nèg, rive manje Jovenel, prezidan Jovenel Moïse nan jan l bagay la, bagay la gaye a. Jovenel manje tèt li. Sa se kòman m pral prezidan de la Repiblik pou nèg oze kanpe yo di, Se dènye 18 novanm koumen se e prezidan ap jwenn. Bon m Jovenel ki manje tèt li? Wi. Se sa w di la wi? Oh oh. Bon m defann nèg kanpe nan peyi a la, nan gran sid peyi a la, pou w di Muscadin pap wè premye janvye k ap vini an. Sa w fè? A, bon m defann yon nèg. De yon nèg ki ta kanpe nan konferans de près, nan radyo pou l di Muscadin pap wè premye janvye. A, w ap di sa, w ap kanpe nan kapital la pou w di l. Bawon. Si w Tigwav ou pa ka di l, si w Gran Gwav ou pa ka di l, ou Lewogàn ou pa ka di l. Fò lwen. E lwen pou kenbe pou di l. Vwa m se prezidan de la repiblik. Ou Pòtoprens, m Pòtoprens, ou gen madanm, ou gen pitit, m konn kay ou. Ou di m p ap wè 18 novanm k ap vini an. Jamè pa. Bon nèg defi sa a nan peyi a, nan gran sid peyi a, pou di m komisè Muscadin p ap wè premye janvye k ap vini an. Mwen la pou nou nan zòn nan.